Telespektatè entènot Radio Télévision Caraïbes, spesyalman 22 Live, bonjou, bonswa. Nou avèk yon dam ki di ke li pa Stéphanie e ke mesye li di se li Stéphanie an, se foto l li pibliye. N ap tande eksplikasyon dam sa pote. Kòman w di ou rele ou menm? Saint Hilaire Euphémie. E li pibliye foto antanke Stéphanie. Li pibliye foto m antanke Stéphanie, ke m pa Stéphanie, non pa m se Saint Hilaire Euphémie. Wi, ann tounen nan jenèz dosye a. Depi kilè w konnen sitwayen an? De moun n ap pale a, kòman l rele dabò? Moun n ap pale a, li rele, li ekri, li echape m nan tèt mwen, li echape m nan tèt mwen, paske se yon moun mwen konn pale avè l, m pa ka bay manti sou sa. Konbyen tan w gen depi w ap pale avè l? Nou gon bon ti tan ap pale, m pa ka bay manti sou sa. Men ou bliye non l? Mwen pa bliye non l non, se pandan n ap pale a, epi sa tèlman echape m, li bay nan tèt mwen. Ou vini la aswè a, se paske li pibliye foto w, li di se Stéphanie ki pran paspò l avèk 2500 dola, ou vini pou di ke se pa ou menm. Mwen vini la, mwen vin di se pa mwen menm. E ni tou m pa t ap janm fè yon aksyon konsa. E mwen menm a mesye a e pa yon moun ki konn kwaze. E mwen menm se Mibalè mwen te ye, maten an mwen vini, mwen apèn parèt. Mwen manke menm mouri menm pandan m ap vini sot Mibalè. Li jwenn foto m sou Facebook, paske mwen byen avè l sou Facebook. Wi. Kesyon, gen kesyon? Wi, m gen kesyon pou li. M ap gade yon bagay m wè. Se mwen menm, se mare m mare tèt mwen. Mwen foto gen an Marc Gerson. Men foto m gen la, li di m se li. Ok, men foto m gen la, li di se li. Èske jodi a ou pale avèk sitwayen an? Jodi a mwen rele l lè m wè entèvyou an fèt, epitou mwen wè foto m ap fin pibliye, epitou m vin wè entèvyou a, e mwen wè se li ki te vin nan Radyo Karayib, epi mwen tou rele l lè m rive lakay la, mwen tèlman ap bay tèt mwen pwoblèm pou m antre Pòtoprens, e lè m rive lakay la mwen rele l sou yon telefòn yon frè m. Mwen di, kisa k ap pase ki fè w fè sa? Ou pran imaj mwen, ou sal li konsa atravè de rezo soso, e m pa konnen jan de bagay sa yo. Li di m se pa li menm, li te vin nan radyo a, li te vin fè deklarasyon pou yon moun ki pran paspò a kòb li, se eleman ki pran, tèlman l bay eleman Radyo Karayib la telefòn li, eleman an pran foto, e foto pa m eleman an pran. Devan Bondye ke m pa ka bay manti sou jennonm nan. Ou pa sonje non misye? Èske ou gen yon ti non jwèt ki rele Stéphanie? Non, mwen rele, ti non jwèt mwen rele Bebe. Ou wè si l te bay non jwèt mwen rele Bebe, tout moun te, gen anpil moun ki te ka kwè nan sa ke l ap di a. Ti non jwèt mwen rele Bebe. Kèlkeswa sou rezo sosyo ou ta mande non jwèt mwen, moun ki byen avè m ap di m ti non jwèt mwen rele Bebe. Men m etone ou di se yon moun w ap pale avè l sa fè lontan e jodi a la ou pa menm sonje non l. Cheri, mwen pa ka bay manti sou li. Mwen pa ka bay manti sou li. E ni tou mwen bay tout laverite. E m pa la pou m bay ankenn manti sou li. E ni tou m pa t ap janm fè yon aksyon konsa pou m pran foto l, pou m pran kòb li ansanm avè tout paspò l. Pandansetan yon peyi Dayiti pa ofri moun anyen, mwen menm m ap bat pou m sòti tèt mwen nan peyi a. E li menm si l ta jwenn posiblite pou l sòti, pou m ta kite l ladan l, m pa t ap fè sa. Ki dènye fwa w rankontre a misye e ki kote? Nou poko fè rankont rankontre. Nou poko rankontre. Si l di nou rankontre, li bay manti. Oubyen, premye fwa w t ap rankontre avè l, ki kote w te ye lè sa a? Nou poko rankontre, nou pale nan telefòn. Si l di nou rankontre, e pou l bay prèv kote m te sòti avè l, kote m te fè yon foto ansanm avè l, kote nou te ye, nou poko rankontre. Nou poko rankontre. Nou pale nan telefòn, atravè de rezo sosyo. Sa menm fè papa pitit mwen vire do l ale kite m poutèt sa. Wi, tout bagay sa yo diskite. Men lè l te konn pale avè w sou rezo, sa l te konn eksplike w? Èske ki mòd de vi l te konn di w l genyen? L te konn di w l gen madanm, pitit, oubyen m pa konnen sa l te konn di w? Waw, li te konn di m li te fè biznis taba. Li te konn fè biznis taba Kwadèboukè, Kwadèboukè pa bon. Li vin di m li te fon poze, apre sa li retounen al fè biznis, men m pa konnen ki jan de aktivite li regle apre sa. M pa ka bay manti sou sa m pa konnen. Poukisa w ap kriye? Mwen kriye pou rapò li sal imaj mwen youn e on moun ke mwen pa rekonèt de fas a fas pou nou ta rive nan on relasyon pou m ta al dòmi ansanm avè l e peyi a pa ofri moun anyen, si l ta jwenn posiblite l ta sòti, m pa ta ka kite l ladan l pou m kwonpi l. M pa ta. Mwen sòti Mibalè, Mwen t al lopital maten an, e lè m sot lopital, zanmi m nan di m konsa, èske m pa moute Facebook? M di non. Li di m, imaj ou ap sal kòm on moun k al dòmi a on moun ki vòlè paspò l a tout kòb li. M di mwen menm, genlè s on lòt moun w ap di, mwen bay blag, mwen ri. Epi mwen gen on kouzin mwen, m voye l al mete on ti papalap pou mwen, epi l al mete l, epi mwen moute Facebook, lè m gade m wè se sa. Alò, kisa w genyen pou di, alò, denonse sa misye di a? Kisa m gen pou m di? Mwen menm a misye, mwen menm, si misye ap fè manti sa, ki s on bagay ke l pa konnen, mwen menm mwen pral pot tèt mwen dcpj. Pou misye vin dcpj pou l vin jije avè m nan nenpòt kondisyon l te ye a, nan nenpòt fòm li te ka ye a. M prè pou m jije avè l paske m pa konn bagay sa. Epi tou la, se pou di mari w pito ke ou pa konn bagay konsa. M ap redi w sa ankò, Jeremi, ke l ta gen nenpòt pwoblèm. E manman m pa yon moun ki gen ase mwayen ki pou ta ede m a timoun nan. Menm ke w konnen w pral jwenn anpil moun ki pral ba w kritik pa rapò yo di w Stéphanie t al kouche a yon moun epi e imaj mwen. Menm ke w konnen e pa konsa m rele tou. Sa ap toujou ba w pwoblèm pou w oblije ale. Sèl sa m te ka di w, menm ke w ta anvi kite m. Ou di non Stéphanie la, e konsa w rele? Non, pa rapò yo mete Stéphanie an. Kounya la m di menm ke w ta anvi kite m, pran reskonsab pou w ede m okipe timoun nan paske m p ap ka okipe l mwen menm pou kò m. Alò, mesye ki kite w la, w gon timoun avè l? Mwen pral gon timoun avè l, mwen apèn ansent, mwen poko gen timoun. Ou ansent la? Wi, mwen gen 5 mwa ansent. 5 mwa ansent. Kanpe pou nou wè, kanpe. Sa vle di ak 5 mwa ansent, ou pa t ap janm ka al kouche a yon jenn gason? Ak 5 mwa ansent, mwen pa t ap ka al dòmi a yon moun pandansetan ke mwen gen yon relasyon. M pa t ap ka fè sa. Menm ke m ta anvi fè yon moun yon aksyon, e pa mennaj mwen pou m t al dòmi avè yon lòt nèg a 5 è di maten, pou m t ap leve, pou m t al dòmi a yon nèg. Li pa merite sa, e ni tou m pa t ap fè sa. Raple nou non ankò. Non pa m se Saint-Hilaire Euphémie. M ap viv aktyèlman la Mibalè pa rapò m gon kouzin mwen ki al Biden e pandansetan li kite 2 timoun nan men m. Mwen menm mwen gen yon bagay sa tou m ap regle pou m ale e mwen menm k ap veye timoun yo pou li. Alò se manman w ki avè w la? Wi, sa se manman m. Manmi kòman w ye? Fon ti pale avèk nou non. Avanse non, avanse. Kòman w ye? Lè w tande pitit ou sou Facebook yo pibliye foto l, kijan sa te fè w? M pa t la mwen menm. M te jis, e Kwabosal mwen te ye. Kounye a se lè m vini sot Kwabosal, nan lapli a, epi m tande, m gon ti pitit pitit mwen, li di, Granny, Granny, yo pibliye non matant mwen. M di, kiyès ki pibliye non matant ou a? Epi la m gen yon lòt pitit mwen ki di, wi, yo pibliye non Bebe, yo di Bebe t al dòmi avèk yon mesye, li vòlè 2500 dola mesye a, a tout paspò. M di, o, bon m di Bebe Mibalè, li vòlè 2000 dola mesye a, a tout paspò l. Enben ki kote Mibalè? Yo di non, e pa Mibalè non, mesye a se isi l ye. M di, o, m di kote moun sa jwenn gwosè pawòl sa? Men mwen m poko kwè toujou. Se lè kounye a la, m gen yon lòt pitit mwen ki di, o, men non, men foto Euphémie. Men foto l, men foto l. Lè m gade, m wè se foto l. Epi menm kote a tou, m gen yon lòt pitit mwen ankò ki rapid, ki rele Bebe de Mibalè. Ki di Bebe, degaje w pou w antre, paske bagay sa a, se pa yon bagay ki bèl pou imaj ou sal nan kondisyon sa a, fò w degaje w pou w vini pou w konnen kisa w ap fè. Epi menm kote a Bebe di, wi, apèn m sot lopital la, menm kote m sot lopital la, e se konsa e yo di mwen, yo wè non m ap pibliye sou Facebook, enben se degaje m ap degaje m la, kounye a la pou m antre, pou m vini, pou m konnen kisa m ap fè. Epi vrèman vre lè l vini, bon mwen menm m se yon moun m pa konn al nan bagay sou Facebook, se lè yo vini y ap moutre m foto a, m di o, m di sa se foto w vrèman. Epi yon lòt moman, Bebe te rele l, Bebe, akoz nimewo a, Bebe t ap kriye, Bebe di men w twò mechan. M pa menm rekonèt ou menm, m konn pale avè w sou Facebook, men m poko rekonèt ou, m pa konn fè rankont ansanm avè w. Poukisa fò w chwazi se yon bagay konsa ou fè m? Sa se mechanste. Epi yon lòt moman, mesye Theriel di men vrèman e Stéphanie an vre. Men Stéphanie, Stéphanie ou twò vòlè. Sa vle di misye al pale nan Theriel aswè a la? Misye rele Theriel Thelus. Anvan misye rele Theriel Thelus, misye di, lè m fin pale a misye, li di m non, se pa mwen menm. M gen mesaj la sou telefòn mwen, li di m se pa mwen menm. W ap tande sa m di w lan? Epi li, annapre, li di, mwen pral, e pa mwen menm non, se yon eleman nan radyo a, lè m bay telefòn nan, ki pran foto a. Kounye a la m di, o, E lè m pran foto a, li di m wi. Li di, mwen pral nan radyo Theriel Thelus, mwen pral moutre moun nan, men e pa ou menm ou mèt poze san tèt frèt. Aprè yon nonm de tan, misye tou ap pase mesaj sa yo lè m te di l, poukisa w al sal imaj mwen lè m ap kriye ba li a, li tou pran imaj mwen, li pase l nan Theriel Thelus, li tou pran vòz sa, li tepe m, pandan m ap pale avè l la, li tou tepe m, li pase sa yo nan radyo. Malgre misye fin di w se pa ou menm, men li pran menm vwa ke kote w ap di l poukisa l fè sa, li pase l nan Theriel. Li pase l nan Theriel Thelus. Menm vwa sa li pran, li pase l nan Theriel Thelus. E pandansetan mwen te gentan di l poukisa li fè m sa. Pandansetan maten an mwen rele l, mwen fin pale avè l, m gon kouzen m, kouzen m nan di si ke ou pran imaj de mwa Ifemi, Bebe ou sal li konsa, Bebe pral anba, li pral fè plent nan Radyo Karayib, epi anplis li prale dcpj pou l al tann ou dcpj pou l al jije ansanm avè w. Paske sa w ap di a ke w pa konnen. Kounye a la, ou konn sa l rete li di? Li di ou pa bezwen mwen, ou k ap pran tèt ou, ap fè tèt ou cho pou yon jan de bagay konsa. Mwen di w se pa ou menm w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa. E pa ou menm, se yon mesye Karayib yo ki pran foto a, ki bagay. Si mwen menm mwen se te yon moun ki te eklere, tankou la, e pa eklere nan sans non, pa eklere non, m te konnen pou m te tepe vwa misye, gen anpil bagay la nou t ap wè prèv kote lè misye ap pale avè m, lè misye ap di m e pa mwen menm. Malgre l fin di w e pa ou menm, se mesye Karayib yo ki pran foto w, se pa li ki bay foto a, men nan Theriel Thelus, li pibliye vwa w kote ke w t ap pale avè l. Wi, kote m ap pale avè l la. E poutèt sa fè mwen di misye, si ke se mwen menm, vin tann mwen. E mwen menm mwen p ap mawon. Kote l vle m al ye a, m ap vini. Pou m al jije ansanm a misye klèman. M pa pral mawon paske m pa konnen m fè yon zak. Si m te fè zak la, m t ap pè, m pa t ap kache, m t ap bagay. Anmezman, m ap di l konsa, Bebe, èske w prè pou w mache? M di wi, m ap mache. M te mèt lapolis te mèt ta arete m, paske misye di m si m vin nan Radyo Karayib la maten an la, fòk mwen pridan, paske l gen anpil polisye k byen avè l. M di e poutèt sa fò e kounya manman m di m fòk ou vini kounya pou nou dòmi devan radyo a, pou sizanka lè w ap vini maten an, pou yo pa fè w okenn bagay. M di manman, si se kounya oke, si se demen maten m prale, misye pa, kèlkeswa sa k rive m, Bondye p ap kite anyen mal rive m. E mwen menm mwen prè pou m al jije a misye, si misye vle pou m al jije avè l pakè oswa kote pou m al jije avè l la m pral avè l. Paske bagay sa mwen menm mwen pa konnen m okouran de li. Vwala, raple nou non w dènye fwa. Non pa m se Saint-Hilaire Euphémie. Saint-Hilaire Euphémie. Mèsi Saint-Hilaire. E vwala, zanmi entènot e machann Ayiti yo, jan ke nou ap konstate l la, nou kapab di w nou devan RTVC, Radyo Televizyon Karayib, kote nou konnen te gen yon dosye yè, Peterson li menm te vini anndan Karayib pou l te di ke gen yon demwazèl li te dòmi ansanm avè l pandan li prale nan pwogram Biden nan, ebyen demwazèl la li menm li vini ansanm avèk Peterson nan Radyo Karayib, ebyen jounalis yo, yo menm, y ap poze yo kesyon, e dcpj sou wout la pou ta vini, pou ta pran youn nan moun sa yo. Ebyen, pèp la li menm, pèp la li menm, li deyò a, nou wè pèp la ki jan l ap rele, e pou di ke mete youn nan moun sa yo deyò, e pou yo ba yo bwa kale. Yo, ou t anndan monchè. Ou t anndan menn.